Bonjour à tout fanmi zanmi enpòtans fè yo, bonjour à tout super abòne e bonsoir tou sa depan de lè wap gade video sa. Bonjour à tout moun ki toujou sipòte nou, bonjour à ou menm ki toujou gade tout video lè nou lage yo e bonjour à ou menm ki toujou pataje video pou ede yon lòt moun. Ebyen jodi a atravè de foto an e tit lan ou gentan wè de kisa nou pral pale. Men avan nou kòmanse map mandew tanpri abòne a chanèl lan, wap gade sou men dwat ou anba videyo a wap wè yon ti klòch wouj ki make s'abonner. Sa w gen pou fè wap klike sou li, lè w fin klike sou li wap wèl monte pèsonalize, wap retirel sou pèsonalize epi w metel sou tout. De la wap ka jwenn tout videyo ke nou lage. Pa ezite ban nou yon pous, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, e pataje videyo a pou ede nou rive a 1000 abòne. Ebyen pou nou kòmanse, nan lang pa nou, nou rele l bouton lafyèv, gen moun tou ki rele l bòkyè. Men vrè non li ki se cheilite angulaire, stomatite angulaire oubyen pèrlèch. Pèlèch se yon twoub enflamatwa anbarasan ki kondwi fòmasyon blese yo nan kwen bouch ou, byenke se pa yon pwoblèm grav. Pèlèch kapab ase difisil pou abòde e li kapab koze kèk ti doulè ki ka rann ou pa konfòtab. Yo bay demanjezon e enflamasyon nan zòn ki enfekte nan bouch ou san yon swen ki pa apwopriye. Kondisyon an kapab egalman pwovoke kèk fisur ouvèt ki kapab senyen ou. Alò, blese yo ak lezyon pèlèch la kapab potansyèlman pwopaje nan zòn enteryè nan bouch ou, tankou nan jansiv ou, e li kapab osi pwopaje nan lang ou. Pèlèch la se yon enfeksyon bakteryèn ke ou ka trete trè fasil apati de trètman natirèl, nan laplipa de ka ki prezante yo. Yon chèlèt angilè koze pa yon enfeksyon bakteryèn kapab trete ak medikaman antifonjik. Men sepandan gen kèk remèd mezon ki ka ede w fè fas a maladi a e ak sentom douloure yo. La a nou pote kèk remèd natirèl ki pi kouran e ki rekòmande pou swanye yon pèlèch. Premye an ki se myèl. Anplis ke myèl lan dous sou bouch ou, myèl la gen yon pwisan antifonjik ak de pwopriyete antibakteryèn ki kapab ede ou chase bakteri bouton lafyèv yo ou myèl lan bouton lafyèv yo ki nan kwen bouch ou an. Myèl genyen egalman de pwopriyete ki trè apezan ki pèmèt ou redwi doulè ak enflamasyon ki koze pa blese an. E osi myèl lan genyen de pwopriyete antifonjik ki favorize yon gerizon rapid de enfeksyon sa. Kòman n ap fè li? W ap pase yon bon kantite siwo myèl nan kote ke ou blese a, epi w ap kite l aji anviwon 20 minit. Aprè w ap lave l ak dlo tyèd, w ap fè sa omwen 3 fwa pa jou. Dezyèm trètman nou ki se alkòl. Chak maten lè w leve w ap fwote enpe dalkòl sou ti bouton yo oubyen sou blese an. Alkòl la ap anpeche lèv ou deseche e l ap anpeche sentom yo agrave. Kòman n ap fè l? W ap tranpe yon boul koton nan alkòl lan epi w ap mete l sou blese a dirèk. W ap kite l repoze pandan anviwon 15 minit. W ap fè sa chak maten pandan yon semèn jiskaske yo disparèt. Twazyèm trètman nou ki se lalwa. Lalwa ka ede w trete plizyè tip enfeksyon bakteryèn efikas. Ak pèlèch tou, wi lalwa kapab. M te di nou tout bagay se remèd mezon, tout sa m pral di nou la se seri de bagay w ap jwenn nenpòt kote w ye, nenpòt peyi. W ap pran yon fèy lalwa ou mete l nan frijidè pandan ou fè l fè 1 a 2 zèdtan. W ap fwote li sou ti bouton yo pou yo ka pou ka gen yon soulajman de doulè yo e avèk blese yo tou. W ap kite l repoze pandan 10 minit, aprè w ap lave blese a ak dlo tyèd. Katriyèm trètman nou ki se sitwon, w ap pran yon moso sitwon, w ap fwote l sou bouton ou, sa ap yon ti jan pike, men l ap ede yo seche rapid. W ap fè sa pandan tout jounen an, men atansyon m pa di w ap geri yon sèl jou a non, men ou ka fè sa pandan tout jounen an, lè ou leve demen ou fè sa ankò, wi l ap seche rapid. Senkyèm trètman nou ki se listerin. W ap ajoute kèk gout de listerin dirèk kote ki gen ti bouton yo, sa ap ede yo sèch rapid. Listerine genyen de pwopriyete antibakteryèn pwisan e se sa k fè yo itilize Listerine pou rense bouch paske l ap retire tout bakteri rezidyèl. E osi li gen menm efè sa sou fisur yo, sou blese a e sou lezyon. Kòman n ap itilize li? W ap pran yon ponyen koton ou mouye li ak Listerine epi ou mete l sou ti bouton yo, w ap kite l aji pandan 15 minit. Epi aprè w ap lave l ak dlo frèt, w ap fè sa chak swa, w ap jwenn yon solisyon ak sentom maladi a. Sizyèm trètman nou ki se pewoksid idwojèn ak bikabonat de soud. Remèd sa se yon remèd k ap bon pou fè lannwit. Ak boul koton w ap tranpe nan pewoksid idwojèn nan, w ap pase l sou blese a, epi w ap ajoute poud, w ap ajoute bikabonat la sou blese a. Trètman sa a, w ap fè l lè w pral dòmi, epi w ap kite l pandan tout nwit lan, w ap kite l aji pandan tout nwit lan. La nan maten, lè w leve, w ap lave blese a avèk dlo frèt. Bikabonat la genyen, l ap ede w. L ap ede blese a sèch e se sa k ap anpeche bakteri a pwopaje. Pewoksid idwojèn nan, li menm li atake bakteri a ki koze pa enfeksyon an. W ap fè remèd sa omwen diran yon semèn pou trete w de pèlèch. Ebyen, pataje videyo a, ede fanmi w, zanmi w fè konesans avèk enpòtans fèy yo k ap bon pou li e k ap bon pou ou tou. Pataje videyo a a tout zanmi w, a tout moun ou ta renmen anvi toujou. Paske m di nou sa, nou konnen l deja. Deviz nou se ede, ede popilasyon ayisyèn nan konnen remèd, ede yo fè remèd fèy, remèd ki pa gen efè segondè, e remèd k ap ede yo, byen ke nou toujou di nou sa, remèd natirèl yo, yo pran tan. Yo pran tan paske yo pa gen pwodui chimik nan yo. Men, wi, w ap geri. Si ou kontinye fè l, w ap geri. Ebyen, se tout sa m te pote pou ou. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay. Mwen renmen nou.